Tete, sa se bout tete. Wi, men se la pou kanpe pou moun yo wè. M moutre yo li, m fin moutre yo li. Men li, men li. Bonjou, bonswa, salut, bonswa YouTube. Bonjou, bonswa, salut, bonswa YouTube. Bonjou, bonswa, salut, bonswa YouTube. Non pa m se Nerline. Non pa m se Louise. Non pa m se Andène. Jodi a nou vin ansanm avèk yon nouvèl videyo pou nou. Avan nou kontinye videyo an, nou espere ke nou tout la anfòm gras God lan. Videyo jodi a se aksyon ou verite. Pinisyon ke nou pral bay, moun ki pèdi ap bwè dlo disèl. Oubyen nou pran pat, nou pran chanpou pou moun nan bwose dan l ansanm avè l pou li fè, pou li pale kòman li fè vin la pou li pèdi nan tèt challenge la. Si nou wè nou pral byen pase, kòmanse ekri anba kòmantè a, les gagnants. Ah, Ok guys, nou pral kòmanse paske nou pa pèdi tan, nou pa vle fè bagay long pou moun di, ah, e twò long pou y ap avanse. Nou swete w pa avanse ti videyo sa. Pase. Kiyès k ap poze kesyon avan? Moun ki te pale avan? Ok guys, kesyon. Aksyon ou verite? Aksyon ou verite? Verite. Ki dènye fwa w soti kay mennaj ou? Fò m fè ti reflechi avan. Ann swiv. Èske l nan chanpou oubyen l nan disèl? Non, tann li fini. Novanm, m pa sonje ki jou. Pale pi fò. Mwa novanm, m pa sonje ki jou. Mwa novanm. Ok. Li pa bay manti. Kounye a mwen menm, aksyon ou verite, Nerline? Aksyon. Aksyon. Hey! Aksyon! M p ap fè sa. Èske w ap ka goute yon ti gout nan sa mwen? Aksyon. Yon aksyon poze. Wi, m ap goute l. Èske nou wè moun yo? Èske m p ap reponn? Èske m p ap reponn tou? Non, aksyon. Aksyon se yon bagay ou fè moun nan fè. Si se verite, se yon bagay. Ok, Sousou. Tou te di verite, guys. Parèt la ou ka goute. Ah, goute bagay la non, ni yeah. Hey, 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 yes. Ok. An nou kontinye, an kontinye, kontinye, kontinye. Loudouj, ka wè poze. Aksyon ou verite? Verite. Ki manje ke ou pi renmen? Verite. Diri, sòs pwa nwa, legim. Ok, pa bay manti. Epi poze non, ou k ap poze kounye a, li pa pale vit ou konnen nan. Aksyon ou verite? Verite. Se toujou verite, verite, verite. Li ka poze sa li vle. Men Loudou pa pran verite nan non de twazyèm fwa, non. Ou konprann, guys? Kòman yo? Ok. Ou di verite, pa vre? Pale non. Verite, pa vre? Wi. Ok. Konbyen mennaj ou pase? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou pa bezwen opine. W ap jis kite yo opine. Mwen mete gou. Yon sèl. Ok. Hey! Yon sèl mennaj, mezanmi kòmante pou Loudou. Jezi Kris frape yo! Yon sèl mennaj. Jezi Kris frape yo, wi, yon sèl. Si Jezi vini, Jezi di konsa. Ok, poze m kounye a, moun nan k ap poze m nan. Aksyon ou verite? Verite. Kisa mennaj ou plis renmen fè pou ou? Ay fout! Tolala! Li renmen fè sa pou mwen. Ou pa janm pale kreyòl sèlman. Sa vle di lè w pale kreyòl ou mete lòt bagay ladan. Mwen santi ke Kreyòl la, li enpòtan. Li enpòtan, se vrèman, li enpòtan. Men, Jere sèlman 3 minisyon. Lè mwen di w mwen dezabitye la. Ale. Aksyon ou verite, Loudouche? Nerline. Nerline? Non, Loudouche, w ap poze. Nerline, Nerline. Aksyon ou verite, Nerline? Verite. Verite? Wi. Èske w ka desann pou ba moun yo wè pwent tete w la pou mwen? Wi. Pwent tete. On di pwent tete. Apre sa pou moun w ap vin kenbe lòt bò a. Mes amours. Di wi. Pase, desann non. Mezanmi, montre, montre yo tout pwent tete a. Pwent tete a di. Sa se pwent tete. Wi, men se la pou kanpe pou moun yo. E montre yo li, m fin montre yo li. Men li, men li, ti pwent tete. Ah, ou pa ale kanpe la moun nan pa p wè. Ok. Kote a moun nan ka poze m nan. Sa se gwo pwoblèm w ap ba moun la wi. Jan m te di w te pale. E pa verite n ap pran? Ok. Si se mwen ki t ap pran nou deja, mwen kwè sa m t ap fè. Aksyon ou verite, Adèle? Aksyon. Ki pati nan kò. Gen diferans ak aksyon ak verite, ak poze kesyon. Aksyon se ba moun nan yon bagay, poze yon bagay, men sa pou fè. Swa senti, oubyen sesi, swa sela, oubyen sela. Se yon Ou te di aksyon pa vre? Wi. W ap ban m 6 kout gouyad la. 2 nan pa Medjine nan, ansanm ak lòt yo. Ki Medjine? Medjine tale youn tchoup, an an tchoup, an an tchoup. W ap ban mwen li la. Gade pou nou wè si boksè a parèt. Paske m gon boksè sou. Avanse, avanse bay lage. 6. Gen lè yon moun kenbe kamera pou m bay youn nan pa Medjine nan. Non, ou mèt kite. Ann ale. 6, Medjine te fon ti ale konsa. Tchoup. An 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 tchoup. An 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 an. M pa ka fè l de bò. W ap ban mwen li la. Yes. 1, 4, 5, 6, ay, Mari lenbe, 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 kalalou. Se twòp deja, rèd deja. Sa w ap tann ou poko abòne avèk ti chanèl sa toujou, hein? Mezanmi, guys, abòne, gen bon ti bagay. Nou fè tout ti sa poko wè wi la. Aksyon ou verite, jwèt pou kiyès? Aksyon ou verite? Kounye a, se mwen, nou deja poze. Nou deja poze. Aksyon ou verite? Verite. Oh, nou poze m de fwa, w ap poze Loudwij. M ap poze. Aksyon ou verite, Loudwij? Aksyon. Aksyon. Aksyon? Hey. W ap ban m de ti bo nan de ti pwent dèyè m. Hey. Avanse la, monchè, w toujou ap fè rèy yo. Peye chou pou mwen. Tèlman gay, i poko, i poko. Ale non. Ale. Yonn. De. Oh mon Dieu! Ay, ay, ay. M pa p okipe w. Ale timoun pou videyo a pa twò long. Ki kesyon pou ou sot poze? Aden k ap poze w. W ap poze m Aden. M ap poze w aksyon ou verite? Verite. Verite? Ok. Nan relasyon seksyèl, ki pòz ou pi renmen? M poko konnen, paske m poko rive la. Sa pa te janm rive. Sa poko janm rive la. Sa pa janm, on kesyon m poze w di sa poko janm rive la. M poko, m pa ka di w paske m poko rive nan etap sa yo. Ou poko fè sèks? Non. Ah, ok. M konprann. Kòmante wi. M konprann. Jezi Kris frape yo! Poze non, lè k ap mache. Aksyon ou verite, Loudrich? Mwen k ap, kiyès k ap poze? Ah, ok, mwen poze w. Aksyon ou verite? Aksyon, verite. Verite. Kisa w plis renmen pou fè pou yon mennaj ou? Loudrich ap frape m di wi, guys. Oh la la! M pa konnen si nou wè sa. Kisa m plis renmen? Pou fè pou mennaj ou. Ou renmen fè pou mennaj ou. Ou renmen fè. Ah, m renmen fè kado. Cheri doudou, pa vin anba tèt chanèl sa non. Kite aksyon sa an repo. M manke wè tèt an non te manke parèt. M renmen fè kado anpil. Ok. Ou menm k ap poze. Ah, mwen k ap poze Nerline. Aksyon ou verite, Nerline? Aksyon. Aksyon. W ap leve wòb la sou a pou mwen bouboune w. Li menm, wè, bouboune w, e pa moun yo non, ou li menm k ap wè. Li menm k ap wè. Pou wè bouboune an, pou wè, ou di pou pou yo wè, pou yo wè. Ou pa di pou yo wè, ou pa di pou yo wè. Sou aksyon m ap poze, pa fè kòken. Ou pa Si w pa kapab fè brè yon bagay. Kote w bwè la, gade, guys, menm mwen m ka bwè, pa fè m sa. Dlo sale ye wi cheri, dlo sale. Pa fè m sa. Moun yo pa t wè lè w t ap met sèl ladan. M pa wè sèl la. Pa nan jwèt la. Guys, abòne. M a koresponn ak dèyè kamera. Abòne, abòne. Nou wè m ap byen pase la, byen pase. Bon, mwen m ka bwè. Men m poko ka pran apèl la. M ap like. M ap like. Sa pa te janm rive la. Je suis occupée, mon cœur. Suis-je en train de faire quelque chose? Non m pran. Youn nan nou pa janm chwazi aksyon, se mwen ki tonbe nan sèt aksyon. M pa chwazi aksyon? Wi, m te pran aksyon. Ok, aksyon ou verite, Loudrige? Verite. Verite? Se mwen ki ka poze moun kesyon, bon kesyon. M swiv sa byen. Poukisa lè w prale lakay mennaj ou? Sa l ap di la, li swiv sa byen, ou mete prezèvatif ya deyò, hein? M ap koute w. Toujou ale san pantalèt. Pou ki rezon? Aksyon ou verite? Pou ki rezon? San pantalèt. Pou aksyon ou verite? Medam yo, pou ki rezon? M pa janm ale san pantalèt. Ay. Wè, ou ka fè manti, ou mal poze kesyon an. Kounye a kiyès k ap bay? Kesyon sa anile. Panèl la anile. Ben, poze yon lòt kesyon. Aksyon ou verite? Verite, i te di. Verite. Verite? Ki dènye kado ou fè mennaj ou? Dènye kado m fè? Yon pafen. Mak. Mwen kwè se vre. Ki mak? Mak, mak. Mak. Gucci. Armani, Gucci, ou, e sa men. Poze aden. Kòm si pou nou pa fin bwè sa? Tèt shampoo sa? Ti shampoo m lave cheve m, wi. Aksyon ou verite? Mwen menm, verite. Verite. Verite yo twòp. M kwè se sa poze la. Verite chwazi? Tann mwen, wi, m pa wè. M poze twòp kesyon de menajè. Men èske sa konn fèt? Non. Depi se Nerline ki di yon bagay. M pa di anyen non. Èske sa konn fèt nan aksyon ou verite moun nan pale? M pa pale. M pa pale, m pa pale. M pa pale, m fè konsa. M pa pale. Moun yo wè m pa pale. Yo va retounen fi, w ap gade videyo a bak, w a wè si m pale. Aksyon ou verite? Verite. Verite. Kiyès mennaj ou te pi renmen? Kiyès ki? Ki mennaj ou, nan tout moun k ap blage w, tout gason k ap blage w, kiyès ou pi renmen? A suivre. Suivez mon regard. Nan tout moun k ap blage m, m gen yon, nan, kòman, m pa konprann. Tout moun k ap blage w, kiyès ou pi renmen? Sa k nan vi an m nan. Un point c'est tout. Yeah, sa k nan vi an m nan, sa k nan kè an m nan. R, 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 R. Kontinye! Videyo a mache, wi, 12:45. Nou pa prèt anpil. Ale, poze. Kounye a mwen k ap poze. Nerline, aksyon ou verite? Verite. Verite? Ok, Nerline. Èske verite? Ok, ou te di ou pa gen, ou poko fè sèks. Ok. Nerline, èske Ay, ok, Nerline, èske Zòt pa gade nou zòt. Èske tankou nan lavi yo, èske ou poko janm jwenn yon moun ki M pa vle lage l konsa. Ah, pa lage l konsa. M pa vle la. Èske ou poko janm, èske ou poko janm, yo poko janm woule tete w nan fènwa? Yo woule l nan fènwa. Oh, sa va yo mete bravo pou ou anba sa. Kounye a Loudwij ak Nerline. Koze vit, l ap mache. Aksyon ou verite, Loudwij? Verite. Pa janm pran aksyon. Verite, verite, verite. Ou pè. Yon sèl fwa. Verite, verite. E ki dènye fwa ou fè mwayèn DJ nan klas? DJ check 1, 2. Check 1, 2. M poko janm fè. W ap di? Kiyès k ap poze kesyon kounye a? Aksyon verite. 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 Nou pran verite yo twòp. Ok. Aksyon. Dlo sale. Apre sa, lè w fin ale nan ti kay 100 pòt la, al depoze. Remèd pou vant plat, guys. Dlo sale. Oh, pa jete non. Pa jete non. Bon m vire, pa jete non. Ok, pa jete. Ok, n ap fini la? N ap fini la. Chak moun yon kesyon epi n ale. Ok. Pa gen aksyon ou verite, n ap poze yon 3 kesyon nou fini. Poze anvan, paske se ou ki te kòmanse anvan. Kisa ki pouse w malgre tou ou still kontinye avèk chanèl YouTube sa? Malgre yo pa peye m, malgre m pa monetize, se paske m renmen. M renmen anpil, m renmen aktivite yo fè sou li a. Sa ede w, sa ede w anpil pou evite strès, etc. Epi pou pote dè egzanp pou jèn parèy ou pou yo ka fè chanèl a yo. Tankou Lè w fè yon bagay, yo kopye sou ou, e nan sans sa, e m pa fè move bagay tou. Pa bèl kesyon, pa bèl repons? Wi. E ki plan ou gen pou vizaj piblik yo k ap, ki toujou ap gade, ki toujou pran san, pran tan yo pou yo gade videyo yo? Ki pwojè ou gen, ki nouvo pwojè ou gen pou chanèl la? Ya, m gen nouvo pwojè, feyiton. Feyiton. Eskize pou bri an, so e pa sèl nou ki rete nan apatman an. Ok. E Loudouch k ap poze kesyon. Bon, pou m poze kesyon. Paske e 3, mwen menm, mwen menm Loudouch. Ou poze 2, sa va fè. Paske kesyon an yo vrèman bèl. Nou byen, nou byen. Ay. Sa ki fè ou te rete konsa ou te fè chanèl YouTube? Èske se yon moun ki te ba w konsèy la oubyen ou menm ak pwòp? Bèl kesyon. Sa k te pouse m fè chanèl YouTube, bon mwen. M te toujou renmen l, men m pa t konnen ki mwayen, ki mwayen pou m te pase pou m te fè l. Men, m te toujou renmen l. M te anvi fè sa, ki vle di m pa konnen ki sa k te pouse m anvi, ki pou te fè m fè. Nou pa konprann sa m di a? M konprann. Kesyon pou Nerline, Nerline, poukisa dat tan sa ou sou YouTube, èske se mank efò se nan ou ye ki fè chanèl Nerline Dorilus la pa janm ka jwenn, pa janm ka gen yon kantite abòne, poukisa ou pa gentan rive nan 1000 abòne deja? E dèfwa m fè anpil efò pou m arive nan 1000 abòne. Dèfwa m fè efò sa e dèfwa m fè anpil sakrifis pou sa tou. Men m ap aprann ou sa, YouTube gen anpil ipokrit, gen anpil moun ipokrit k ap swiv ou. Dèfwa moun nan ka fè sanblan, dèfwa ou menm ou konnen ou wè sipòte moun nan. Epi moun nan fè ou konnen ke li menm tou y ap fè sa bak pou ou menm dèfwa li pa fèt. Menm lè dèfwa tankou ou pa viv an parazit, menm lè moun nan di y ap fè l pou ou epi ou menm tou ou pa ou still kontinye ap fè l bak pou moun nan, donk moun nan pa kontinye fè l, m jis kontinye ap travay, ap travay. Men dèfwa m reyalize ke sou YouTube gen moun pa. Sa vle di ou ka la, ou tout sa w fè, tout sa w fè, tout sa w fè epi sa pa janm mache, epi ou ka wè yon lòt moun ki still vini kounye a epi gentan ap mache. Sa vle di bagay yo se chans yo ye, jis gen pasyans nan sa ke w ap fè a. Trè byen. Loudwidge, Loudwidge gen chanèl YouTube, chanèl li se Loudwidge Pierre. M ap ekri anba a pou li, men se pa de sa m ap poze kesyon. Loudwidge, ki rèv ou aprè 5 an? Ki rèv mwen aprè 5 an? Fini lekòl paske m poko fini. Li nan reto? Kounye a pa gen reto ankò. Gen segondè 3, segondè 4, segondè. M nan segondè 3. Lè m fini, m bezwen aprann yon bagay. Aprè 5 an, aprè 5 an. Aprè 5 an. Èske se maryaj, pitit, komès, biznis, etc. Sa poko nan plan. Se lè fini lekòl la m pou m al nan yon inivèsite. Ok guys, n ap fini la ak ti videyo a, paske nou gen kèk bagay nou pral regle tou. M pa konnen si videyo sa rive sou ou, abòne epi pataje avèk lòt zanmi w pou di gen 3 bèl tifi k ap fè videyo chak tan, paske n ap fè sa souvan, n ap fè lòt videyo pou nou ankò, nou pral fè feyiton e nou gen lòt moun ankò ki.